kreyòl. Kafe Kreyòl Magazine number one. Lemond antye nou konekte san danje, non. Pwomo mizik ayisyen nou number one. Nou tout sou rezo sosyo san danje, non. Sa ka la ka wè l, PDG JDM fè l. Konekte Kafe Kreyòl Magazine ak Komèsyal Gmail. Wè, pa manti m ba ou a, ou wè sa m di w lan. Avan yè la men, jan bagay yo pase a, se jan w wè m di w lan men. Men ou konnen, fòs Bondye a toujou nan wou, l ap toujou epanye w de tout bagay. Ou wè sa m vle di w? Nou pral rekòmanse ankò menm jan jodi an. M pral pase nan zòn la pou m wè kote m jwenn kèk lòt moun, pou m wè kòman m te ka jere bagay yo, ou konprann? Paske chak jou n sipoze pran yon ri. Konsa, nan yon ane, nou pa konn konbyen ri n ap pakouri. Ou wè sa m vle di? Sètadi, m pral eseye pase, m ka di 6, paske aprè m pa t gentan rive ladan l, kote m te kwaze a nèg yo, e pa la m ap fè ankò, m ap fè nan lòt. Paske m gentan konnen nèg sa yo toujou gen baz, yo pa posite menm kote yo. Mwen konprann ou frè Joram. M gon ti patnè m t ap pale ansanm avèk li vandredi a. Mwen pral pase lakay li a pou m wè si m wè pou m ka kontinye ba l levanjil la paske m te envite l legliz la dimanch lan li pa t ale. M konprann wi. Sètadi pa t lòt efè dènyèman, m sonje lòt efè. Ebyen kounye a w ap fè la? Wi e la m te fè wi, la m ap fè ankò. Ah ok ok ok. Ebyen pa gen pwoblèm. N ap kwaze talè. Ebyen ok frè m. Dakò. Fè la epi m ap fè la. Aprè nou n ap jere bagay yo. Talè? Dakò frè m. Ok. Gazo! Poze. Pa tande w menm non. Poze. Se toujou an reta nan baz. Bon kote bagay yo menm. Baz la, zo bagay. Si ou konnen m t ap jere yon bagay devan anvan m te rantre sa m di w lan. E pa reta monchè, m konn kòman bagay yo deja. Franchman m panse w ap vini ankò wi menn. Madanm ou pou kò la depi talè a menn. Se gade m ap gade ale wi. Bon ou konnen cheri, sa vle di depi m konnen yap nan baz ou ye la, depi se bò kot patnè m yo la, ou pap bon men adan sa m di w lan. Ay di la yap jere w pou mwen. Fòk fèt atansyon pou yo pa ba l sèvis nan baz la pou li. Se bagay raz ou pa ou di la non cheri, sa e pa manti m ba w vre non, nan baz sa la, se yon baz bandi ye vre, depi w vini ou ka mal pase. Yo men, mwen sot bò kot madanm mwen depi m pa wè madanm mwen fè m se sa yo depi. Depi talè wi tap chore bay Wi wi misye ap chore bay madanm mwen. Monchè, m pa kache ba w men ou wè jan w anreta ankò men w ap pèdi fanm nan. Non frè m konn sa madanm mwen ye frè m. Yo, poukisa w chita la menn? Ou pa wè se yon pakèt boutèy ki la menn? Nou ka bwè w tankou se yon boutèy wi papa. Kite l la, kèk batay la nou ye menn. Nou pa dwe chita. Lè fini la byen banm byen di w la pa gen plas ou la menn. So fò w byen gade. Non, pandan sa menn. Non, pandan sa misye chita la byen pwòp, chita devan mwen k ap premye bwè. Vrèman, vrèman se lan baz ou ye menn frè m. Si te mwen ou menm m t ap wont menn. Non, m pa ka wont paske madanm mwen pral rele m la papa, ou konprann. Pa gen tan la papa cheri, fon ti m fon ti chita la, sa va, yo konnen fò m fon ti chita. Ale chita non papa. E konsa li ye, fon ti chita cheri. Madanm ou ap kraze m. Yow, telefòn ou ap sone menn, pran telefòn nan non. Ah ok. Yeah madanm mwen menn, m pa di nou li ta pral rele m. Alo madanm mwen cheri a. Kote w ye la bebe? M pral vin chache w wi la. Paske depi talè a nèg y ap sou mwen la, m pral vin chache w la, m leve cho a menn. Paske m pa ka sipòtab nèg sa yo ankò bebe. Mesye bay kot madanm mwen. Yo, yo, anvan w ale papa vini, achte yon wonm pou mwen nan wout la papa. Paske se dèyè fanm, kòm se dèyè fanm w ap mache vin avè yon wonm pou mwen. Talè. Moun kiyès ki bagay sa ou fè la? Oh Bondye! Pa pwoblèm pou mwen non. M pap janm jwenn yon moun ki renmen m Jezi. Kòm soufrans fèt pou nou menm. Reziye m. Granmèt, voye yon moun sou chemen m non Jezi. Kè pafwa m ap poze tèt mwen keksyon èske se mwen ki pi devèn nan lavi sa. Oh Bondye. Men konnen mwen se pitit ou tou. Kèt! Oh! Sa k pou di se pa Jezi ki voye bèl ti dam sa? Ban m eseye rele l pou m wè. Cheri! Wi, mwen m rele a. Wi, ou menm menm. Bonswa. Bonswa. Ah, cheri, m pap ba w manti la, m nan nesesite yon fi la, bon, m pa konn si sa ap deranje w. Oh, mesye, m pa konprann, ou nesesite yon fi? Poukisa w pran? Non cheri, se pa pou anyen non, m pa vle pèdi tan, m just vin dirèk. Paske m swete ou konprann mwen pi rapid ke sa. Men fason w pale avè m lan, m pa kontan ditou. Oh, cheri, se pa, bon, just, ou ka pran sa pou yon bagay. Se pa anyen non cheri, just, m renmen w. Se konsa m wè m ka pale. Just pou w ka konprann mwen pi rapid, paske pou mwen menm, se sa k plis nesesè, dakò? Ebyen ok, m konfye m nan ou. Anyen pa enterese m. Se jwenn yon moun pou m te ye mèt vi m paske m nesesite nan ou. Oh, tout bon bebe? Hum! Byen sanble se Jezi ki voye w. Ebyen tout bon bebe? Ebyen dakò. Cheri, gen gwòs deja, se bon wi pou te fè achte. E pa manti non menn. Sa pou achte yon menn gen ti bebe la. Ah e pa manti, e pa manti. Sè, gade yon fi, gade yon fi, gade yon bèl bebe m gen ansanm avè l la. Sa w wè? Yow, men se yon bèl bagay nèt wi, lè n fè yon deal ki reyisi menn. Èske n ap byen pase la? Boul fanm avè nou la. Nou fin pale wi papa, pa gen erè menm non menn. Nou pa nan erè fatal ni kò yo, kò yo mal mal fatal la konsa. Depi w vini, e nou flòch ou rapidman. Bon mesye nou konn kòman bagay la ye deja mesye wan sa m di w lan gen kòb n ap byen fè l wan sa m di w lan pa gen erè menm. Tout sa k vini e ba li bwa. M pa konprann. E pa nou poze nan baz la san zam. E pa konsa nou konn ye lè n ap fè fèt. A cheri ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non nan baz nou ye la ou pa bezwen pè anyen pa ka rive nou la. Oh Bondye! Kiyès ki ka oze l vin rantre la menn? Wi cheri, vrèman kwè nan tèt ou wi jan m wè mesye yo ap pale la. Anben se konsa l ye wi cheri, m kwè nan tèt mwen, pa gen moun ki ka vin fè rizib la menm. Mwen depi w nan baz sa la, ou mèt poze w. Kè poze, kè poze, paske la pa gen moun ki ka vin fè anyen la. Bonswa, kòman w ye? Bonswa, cheri, kòman w ye? Mwen byen kontan w anfòm frè m. Mwen ret kwè ke w pa gen pwoblèm entènèt la ankò non. Non sè a, m te gentan peye tout bil yo non. Mwen m te gentan voye kòb la mwen. Ey, di m non frè m, poukisa w pa t vin legliz la dimanch la? M ap ret tann ou m pa wè w. Sè a, m pap ba w manti non, w ap eskize m pou sa, m swete ke dimanch m a vin legliz la. Dimanch frè m, piga w ban m manti non, paske w abitye ban m manti deja. Gen rezon wi sè a, pa gen pwoblèm non. M pwomèt ou m ap vini lòt dimanch yo. Ebyen ok frè m dakò pa gen pwoblèm. Li kòmanse ta m pap ka rete non. Ebyen ok sè a. Dimanch m pwomèt ou m ap vini. M swete fwa ale wi. Piga w ban m manti ankò non, m ap tann ou wi frè m. Epi e pou ledi tou an sa m di an. Se pou ledi an sa m di an. Mwen santi m ap byen pase. pase, ou santi w ap byen pase? M santi m ap byen pase. Ala konsa l ye. Èske w wè m ap byen pase nan baz? Yo, mistè, mistè, ou konn kòman bagay yo ye deja. Apo bon madanm mwen bòs. M tèt chaje men m pa nan bay sa non bòs mwen. Ah chéri kite sa ou ka salye yon moun dayè ou pa konn kiyès mesye a ye. Non non cheri m pa nan bay sa li vel ke nou wè mesye a nan wout nou kwaze nou pa bre m pa Alò ann koute l pou nou wè kiyès li ye avan nou fache. Ann swiv sa. Bon moun, sa pa vle di yon pakèt bagay. Se jis yon salitasyon. M swete w konprann mwen. Edikasyon familyal lan se sa l ye. Se a di moun nan pa oblije ap mennen yon vi lib pou l bon moun bò bouch. Se yon salitasyon! Oke? Non, yo papa m pa nan bagay sa non papa m pa nan bagay sa ak madanm mwen non papa. Ah cheri ou ka konprann jan l pale a. Non, li rankontre w nan wout m pa nan bagay sa ak madanm mwen non frè m. Bon mwen fanm avèw. Rankontre l non cheri pa fè m sa. La premye fwa m wè mesye a, ou fèk rankontre l nan wout ou pa sipoze fè bo, w ap ba l lanmou. Ou wè nan ki fason m bo l, m pa wè rezon pou w oblije fache pou sa. Mwen e sa m ta di tou. M ka konprann. Non cheri m pa nan bagay sa. Mwen anfas ou se pa deyò mwen fèt. Non w ap di bonswa mwen m ap bay lanmen n ap tande sa n ap di la. Ou pa konprann sa m vle di w la non bebe. Ok m konprann. Ok m konprann. Men ann eseye koute mesye a, kapab se yon bon nouvèl li pote pou nou. An, an, ebyen cheri nou pa nan pwoblèm an nou tann. Pa fache pou tout ti bagay sa yo dakò cheri? M dakò avè w cheri, tout sa w di m se sa m renmen madanm. M felisite w anpil pou sajès ou bèl madam. Wè sa m di w? E fason tou ou itilize pou sedwi mari w. Men sèl bagay m vle mande nou, paske m pa vle twò kenbe nou sou wout nou, m pa konn sa n pral regle. Èske n aksèpte Kris deja? Nou gen Jezi nan lavi nou? Non frè, m pa genyen l non. Men m ta byen renmen aksèpte l vre. Non ki bagay Jezi sa w ap pale la menn? Cheri ou pral pran Jezi a la. M pa konprann ou non. Kounye a w pral pran Jezi a. Kounye a w pral pran misye pral nan legliz ansanm avè l. E mwen m pa konprann ou non menn. Yo pa abiye zavèt ou pou lari ou ye. M ap fout ou bal nan mouda w wi menn. Oh cheri sa w ap di konsa w pa konnen m renmen w. M pa renmen fason sa w ap pale a menm non. Non cheri m ka aksèpte ke ou renmen m. Non men pa bliye level ke si m ansanm avè w m pa konvèti pou chwazi konvèti w. Men non, chak moun gen pwòp vi pa l anvè Bondye. Lè m t al pale avè w sa m te di w. Fòk ou ka konprann mwen. Se mwen apre, apre mwen se ou menm. Men si w pa genyen l, mwen m pa ka genyen l tou? Ebyen w ap prefere met yon lòt bagay nan lide m pou n pran nou de. Ou pa ka chwazi di w pral. Ann chwazi pran l, ann n ap pran l nou de. Ah ebyen ok cheri pa pwoblèm. Mwen renmen ti madanm mwen sa ti madanm mwen vin se sa. Ok. Waw! Se gras Bondye a fò vre wi. Bèl madam, ou konnen m kontan anpil fason m wè w konprann sa k levanjil la. Wi, wi, wi. Paske m gentan wè w konn sa sa vle di le salut personnel. E anplis, m kontan tou paske m wè ou itilize yon senp ti pawòl pou sedwi mari w, waw sa fè m byen anpil. Ou wè sa m di w? Paske ou wè nan Bondye, m p ap ba n manti. Wi, paske Bondye se sèl mwayen ki bay tout moun k ap viv yon enterè san garanti. Lè w antre nan vi sa a, w aksèpte gen Bondye nan lavi w, li pa mande w anyen. Non, li pa mande w anyen. Men sepandan, li ba w tout sa w bezwen yo an retou. E se si lè l ba w yon bagay, li pa mande w enterè sou sa. Non, li ba w l nèt. Se pa dyab la ki pral fin ba w on pakèt fòtin, epi annapre l vle pran vi w, li vle pran nanm ou, pou l al fè w boule nan lanfè pou tout yon letènite. Bondye pa nan sa. Lè l ba w yon bagay, li ba ou l nèt. A mwen cheri, pou fason w pale la, mwen p ap nan djab la, si w ap fè wout la. Se jis pou m di nou. Cheri, bon, kitan pale, tout sa w di m fò m ka konprann ou, baby. Se jis pou m di nou. Wi, n ap pran, n ap pran. Bondye li menm, li pral chanje stil nou, li pral chanje fason nou. Ou wè sa m di w la, wi? Èske nou konprann sa m ap di nou an la? M ap di nou sa, kòm m pa mache avèk Bib sou mwen, se jis m t al kot on sè, epi m chwazi pase nan ri sa a. Jezi voye nou ban mwen. Sepandan tou, li voye m ba nou. Se Jezi ki voye m. Wi, se li ki voye m. Kounye a la. Ooh, mèsi Senyè, mèsi. Se kapab ou gen rezon pou loure Kris lan. Paske se li ki papa nou. Pa gen lòt moun ki te chwazi mouri pou nou. Wè sa m di w lan pou l te ba nou lavi etènèl la. Nou pa ka inyore l. M byen kontan paske nou konprann rapid. M swete nou aksepte Kris avèk tout kè nou. Wi, avèk tout kè nou. Wè sa m di nou an? E se si n ap wè kisa l ap pote an retou. E lè nou rive kote nou prale an, swa lakay nou, pale avèk vwazinaj nou yo, oubyen si n gen zanmi, preche yo, fè yo konnen Bondye renmen yo. Se sèl sa m te ka ba nou kòm espwa. Pataje pawòl la, sa son espwa. Paske depi nou pataje l, Bondye ap wè nou entegre nan misyon l. Wi, depi nou rive kote nou prale a, pataje pawòl la. Ok? Ebyen, pa gen pwoblèm non. Wi cheri. Epi nou fin manje kounye a. Nou priye, met ajenou epi nou priye. Epi tou cheri, pil zanmi w yo gen k ap bwè yo. M pa ta swete w tounen nan baz ansanm avèk yo ankò. Tounen nou tounen se preche nou pral preche yo pou yo chanje vi yo. Wi cheri. Paske vi y ap mennen yo pa bon. Menm lè w wè y ap, menm lè n ap preche yo, y ap tchip sou nou, fè bri, pa mele nou sa paske se afè nou, afè sali nou n ap regle, dakò? Wi cheri, sa w konnen. N ap mande frè a nan ki legliz li mache jis pou nou ka pèsevere avè l. Wi, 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 cheri, tout sa w di m se sa. M pa di m p ap nan baz non, men m p ap bwè, n ap al mache nan legliz nou alèz. Non, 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 m vle w fè m plezi, ou pa pral nan baz. Pou jan frè a pale la. Ebyen ok cheri, m pa gen pwoblèm ansanm avè w, tout sa w di m se sa, n ap pase. Nan ki legliz ou mache frè pa m? M ta renmen pèsevere avè w. Ok, m mache La Fuente. La Fuente? Legliz Batis nan katye 4. Ah ok. Sa m di w lan se la m mache. Ou pa raple w de legliz sa? Wi, m konnen, m konnen. Ou konn ki bò? M konnen. Poukisa w t ap fè tèt ou mal sa frè m? Lapè Bondye avè w tande. Ou menm tou. Pa de pwoblèm. Bèl madam, pa gen pwoblèm non. M swete nou pran levanjil la avèk tout nou menm. Ou wè konsa, koup la ap vin pi bèl. Gad kòman nou fre. Se Jezi pral antre nan lavi nou wi. Mèsi. Dakò, dakò, dakò. Ok, ou menm tou. Non, ou konnen, m pèsevere deja e m kwè nan sa. Pa gen pwoblèm non. Priye pou nou. Anfòm. Oh, m pa bouke fè bagay sa. Pa lage nou, priye pou Bondye. Gras Bondye avè nou tande. E Bondye gen pou l tonbe sou nou. E lè sa, n ap wè kòman lavi bèl. Mèsi. Dakò? Ok. Bondye renmen n. Bòn wout. Ou menm tou. Dakò, mèsi. Kafe Kreyòl Magazine number one. Lemond antye nou konekte san danje non. Pwomo mizik ayisyen nou number one. Nou tout sou rezo sosyo san danje non. Sa ka la ka wè l, PDG JDM fè l. Konekte Kafe Kreyòl Magazine ak komèsyal gmail.com. Yow, nou nan 4 kwen peyi a, lemond antye. Sa Joram? Wi, Joram. M ale. An fè ti chita la. Ay, gen bagay pou m pale, wi, sè Flòl. Anpil. Zanmi. Zanmi o. Sè Flòl, èske w raple w jodi a konbyen jou l fè depi nou rankontre? Pa ban m manti non, di m non, konbyen jou jodi a fè? Jodi a fè 6 mwa 13 jou. Ou genlè gen yon kalkilatris nan tèt ou wi. Ou wè sa m di w lan? Ou konn ki sa k fè jodi a nou fè ti chita sa la? Jis pou m fè w yon ide. Ou pa konn kisa w te fè pou mwen. Lè w te kwaze m sou plas lan, ou t ap di m pa bwè ankò, sesi sela, malgre m pa t tande w, m te still toujou kontinye. Ou wè sa m di w? Se a di, finalman m te fini pa konprann ou, ou te nan avantaj pa m. E se kounye a wi, m kòmanse ap viv tout pawòl ou te konn ap di m yo. Se kounye a m kòmanse viv yo. Kòmsi m pa jwenn mo pou m remèsye w, malgre m gentan konnen Bondye te ka pase pa kenpòt moun pou l te voye chache m kote m te ye a. Men kòm se ou ki te vini, kòmsi m dwe w yon respè. Wi, m dwe remèsye w pou sa. Sètadi, M pa jwenn mo pou m eksprime m, pou m ta di w mèsi. Mèsi dèske w te fè m konprann ke Bondye renmen m. E se kounye a m kòmanse wè vrèman se Jezi ki voye m. Vrèman frè m, mwen pa t tèlman ba sa enpòtans non. Tout bon? Wi frè m, paske se misyon m pou m te mache di tout moun Jezi renmen yo. Ok, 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 m konprann sa w di an wi, men kanmenm fò m remèsye w, paske se ou menm ki te vin sou bò pa m nan. M pa t konn kwaze kèk lòt oparavan, men ou te annik vini, m te eseye konprann ou, paske m wè m te kwaze avè w twòp sou chemen. Fò m te fè w plezi. Se pandan m panse se ou m t ap fè plezi, se kounye a m reyalize se pwòp vi pa m m t ap echape. Wi, se vi pa m m t ap echape de mond sa. M pa jwenn mo pou m remèsye w, franchman. Mèsi Jezi. Se Jezi k voye w, wi. Bon, pa etone de sa m pral di w lan non la. M gen m al Ayiti la. Lendi si Dye vle m sipoze ale. Ou wè sa m di w? M prale. Oh oh frè m, ou pral Ayiti, kounya mwen pap tande w ankò? Oh pa fè sa mezanmi, bon m gen nimewo w, m ap toujou rele w, m ap toujou rele w. M pral Ayiti, m pap ba w manti. M t ap santi m raz anpil oubyen m t ap santi m imilye e m t ap santi m pa nan faz Jezi Kris la si m pa ta remèsye w pou gwosè bagay sa w fè m reyalize nan lavi m. M ap vrèman sonje w frè m. Kounya m pral bay levanjil la sèl mwen menm. Pa gen pwoblèm. Mwen menm, ou pa pou sèl, ou pa pou sèl. W ap isi, m ap anba. Okontrè, travay la fenk kòmanse. Paske nou gen misyon sa pou jiskaske n mouri. Ou konprann? Èske w konprann mwen? Mwen konprann ou, frè m. Men pa gen pwoblèm non la. M ap ale la. Dakò, frè m. Ala Bondye. W ap tou al lakay ou a kounya? Wi frè m, m ap tou al lakay mwen an wi, men mwen prale apye pou m ka rankontre kèk moun nan wout la pou m ka ba levanjil la. An, sa w di an bon wi, mwen menm m oblije pran machin paske m gen bagay m pral regle. Ou wè sa m di w la wi? Men pa gen pwoblèm non sè m. M ap rele w tande. N ap pale. Dakò frè m. Ala Bondye. Dakò. Kafe Kreyòl Magazine number one. Lemond antye nou konekte san danje non. Pwomo mizik ayisyen nou number one. Nou tout sou rezo sosyo san danje non. Sa ka la. Gen, mesye, a gen. Misye fon jan vin ak fanm lan vre. Apre sa n t ap gou anpil brother. Mesye, se pa pou sa m tounen la non, mesye. Poukisa w retounen? Anben w vle di m kòb woum lan pèdi, man? Paske m pa wè woum lan nan men w, man. Yo, e pa manti non, papa. Yo, pa gen bagay kaka sa la non, min. Bagay granm la k ap regle la, wi, min. Afè de di konsa, min, w ap bale, bale konsa, e pa pou di sa w vin la, bagay sa yo, e tou fè l on fwa, wi, frè. Oh, mesye, ou pa touye nèg ki t ap ban nou levanjil la, mesye. Misye sot di m yon bagay la, men sa reyèl wi, mesye. Fòk nou ta pran Jezi a wi, mesye. Wi, sa l di a se verite wi. Vi sa n ap mennen an, li pa tèlman bon pou nou non. E se yon vi k ap mennen nou nan move chemen. Chemen sista, ou pa tande sa l di a? Yo, genlè ni ou menm ni fanm ou an fè konplis pou nou pran lajan. Tonnè boule m jodi a w ap fout remèt kòb la. Mesye! Mesye! Kòm ou di mi gon yon moun ki sot ap ba w levanjil men fouye pòch ou pou wè si yo pa pran kòb wonm nan nan pòch ou tande men. Paske majorite nan moun sa yo k ap bay levanjil la se vòlè pi fò yo ye tande. Yo itilize plizyè teknik pou yo pran kòb moun. E sa ye papa. Mesye, sa nou di a Bondye pap dakò ap sa nou di a non mesye. Bon bòkò, jan m wè bèk ke pou detache. E tankou e izolan la. Kretyen w gentan ye la? Manti non cheri, bon Bondye ou pa konn pale de Bondye epi pou bagay ou konsa. Cheri se pou sa m te renmen wi bebe. Non non non. Kòm ou di m sa, te m bèl renmen w, ti madanm prefere m ou ye, sa w di m se sa bebe. Mwen prefere Enben ok mèsi cheri. Kale m kòb mwen tande menn, pou jan map byen pase la misye ap vin ap pale m on sèten de levanjil menn, kale m kòb mwen tande papa, m panse se ou menm misye ap vin, ou pa wè kòman map byen pase la menn, ou menm wap fè ti bagay la menn, pase m kòb mwen. Wè li baz, wè si pou di konsa ou pa vle m pran w menm jan m tap pran nèg levanjil la lòt jou a e bay kòb la frè. Ban nou manti, menm kote lap preche nou levanjil lap pale nou pou vi pa nou an, nou pa ka tande l. Nou p ap ka manyen l la. Bon, bon, sa mwen sa ye, m pa konprann manzè menm. Ou wè tonnè krazèt Jezi, ou wè si pou di konsa misye ap pale la, m ka tou pran l ansanm avèk tout madanm li an, paske mesye nou konnen m pa jwe. La fanm li k manje kòb wonm nan. La fanm li k manje kòb wonm nan. Ou wè menn, pa bezwen retounen la ankò, tande menn, pa met pye w la ankò. Konsa n ap fè w fè ak bal la. Kèt menn mesye, fò m ateri sou nèg yo, paske m p ap ka ba nèg yo legen, kòb mwen deja nan men m, so, m ka rive sou nèg yo, ou konprann sa m di w la, bay. Shit man! Fò m tiye nèg yo kanmenm, oswa m viv oswa m mouri, youn nan yo de a, m p ap ba nèg yo vag konsa, ou konprann sa m di w la. Yo, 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 depi w wè telefòn nan rale fòt ou wè la, e fòt ou li ye, yo ba w randevou pa wè fanm lan, fò w met may tou, e fòt ou li ye. Wi mezanmi gad kote m vin mouri la non. Poukisa sa pou fè la seyè. Ou wè lajan ou fou menm m pa konnen poukisa kote m ta Pase la menm gad yon kaka menn chyèt menn premye fwa m vin nan baz la san zam wi menn. Gad menn. Mezanmi, men sa k ka rive nou lè nou pran non Bondye pou nou pase nan betiz. Paske Granmèt nan syèl la gen kontwòl tout sa k ap pase sou tè a. Sètadi, ou ka pa an mezi pou aksèpte Kris nan vi w, men pa inorize moun ki vin ba w levanjil lan. Paske Se jis yon misyon l genyen. Wi, se yon misyon l genyen. Fòk li akonpli l. Fòk li di w sa. Ou ka pa an mezi pou konprann li. Men pa inorize l. Gade kijan lavi mesye yo pase mal. Paske yo t ap pran non Bondye pou pase nan rizib. Paske yo t ap pran sèvitè Bondye k ap vin preche yo levanjil pou pase nan rizib. M konseye tout moun ki gade feyton sa a, konprann istwa a, epitou pou yo pa rekòmanse avèk menm jan mesye yo t ap aji a. Se te yon plèzi pou n te gade tout feyton sa a. M remèsye nou anpil e m rete kwè ke pi devan n ap jwenn pi bèl feyton toujou. Jezi renmen nou. M swete nou konprann amou ke l genyen pou nou an.